Trè bòn nouvèl pou anpil Ayisyen, se lafèt, se kè kontan, paske se youn nan pi gwo nouvèl yo ta ka resevwa pou fen dane a. Prezidan Lula ranpòte eleksyon yo nan peyi Brezil. Bon, ki pi gwo avantaj sa ka genyen pou Ayisyen? Poukisa majorite Ayisyen te toujou swete ke se Prezidan Lula ki ranpòte lamayòl la? Rete la, ou pral wè kisa k fè Ayisyen ap selebre viktwa. Prensipalman, Ayisyen ki ann Ayiti ki ta renmen rantre nan peyi Brezil. Ann al avè m. Bonjour, bonswa entènèt, kouman nou ye? Mwen se Kesnel Dorlean. Se yon plezi pou m enfòme w. Mèsi pou sipò w, mèsi paske w pa janm lage n. Antretan, ki kote w ap gade m la? Wi, m mande w sa se pou m ka voye yon salitasyon espesyal pou ou nan pwochèn emisyon an. M gon ti kesyon pou ou. Ki dat Brezil te pran endepandans? Bon, silvouplè, pou w ka byen konprann, lè Ayiti pran endepandans, Brezil poko menm rive bagay konsa. Donk, nou endepandan lontan anvan peyi sa a. Men toujou nan ane 1800 an, yon 7 septanm. Kounye a m ap tann ou pou di m ki ane. Ann ale. Bon! Prezidan Lula ranpòte eleksyon yo ki t ap fèt jodi a 30 oktòb nan peyi Brezil. Se te dezyèm tou ki te mete li menm ak aktyèl prezidan an fas. Yo t ap twoke kòn yo pou wè kiyès k ap ranpòte lamayòl la. Anpil strès, anpil moun te konnen bagay la t ap sere e vrèman vre, rezilta yo, yo sere. Nan moman n ap pale la a, gen 99 pousan vòt yo ki gentan depouye, Lula a 50 pwen 9 pousan e aktyèl prezidan an, mesye Jair, genyen 49 pwen 1 pousan. Donk, Lula eli prezidan Brezil pou yon lòt fwa ankò. M konnen ou bezwen konnen kiyès omwen ki Lula. Luiz Inacio Lula da Silva, anpil moun rele l Lula, pou m pa di tout moun, Misye fèt 27 oktòb 1945. Nan premye tou a, misye te di pi gwo kado l ka jwenn pou fèt li, se eli prezidan ankò. Ebyen, misye jwenn kado sa a paske li eli prezidan. Misye fèt nan yon zòn ki rele Pènanbouko, nan peyi Brezil. Misye gen 9 dwèt. Li pa gen 10 menm jan sanm, li pa gen 10 dwèt, men li gen 9. Rezon k fè sa, se paske misye se te yon travayè. Li t ap travay nan yon endistri metalijik. Moun ap soude fè, koupe fè. Malerezman, gon machin ki retire dwèt sitwayen an. Bon, misye te eli prezidan soti nan lane 2003 pou rive 2011 e se sou prezidans pati travayè a, lè sa se te Dilma Rousseff, se la a Ayiti te jwenn avantaj sa a pou gen kalite patenarya ki pèmèt Ayisyen pran viza imanitè pou rantre nan peyi Brezil pa pil e pa pakèt. Ou sonje, se sou gouvènman PT a, Pati Travayè a menm, ki te kòmanse avèk Lula li menm ki te fini an 2011, apre sa ki te bay Dilma Rousseff, ki te bay Ayisyen tout avantaj sa a pèmèt yo jwenn viza imanitè, silvouplè. Brezil se sèl peyi o mond ki pèmèt ou pran yon viza imanitè an Ayiti, ou rantre Brezil legal, lè w rantre ou gen rezidans, ou fè tout afè w. Sèl peyi o mond ki rann Ayiti sèvis sa a, e se te sou gouvènman Lula a sa te rive posib. Se sa k fè, anpil Ayisyen ap selebre, yo di kòm Lula bon ankò, se si e sèten sa ka pi fasil pou Ayisyen ki vle vin vizite Brezil oubyen ki vle vin viv, gen posiblite pou yo rantre. Antouka, se demokrasi, malerezman, malgre tout sipò mesye Jair jwenn, prensipalman Donald Trump te sipòte misye anpil, menm fè videyo pou sipòte misye nan eleksyon an, men malerezman, sa k te rive Donald ki pa t gen chans reeli a, se li menm ki rive bon zanmi l, Jair Bolsonaro, ki li menm pa gen chans repran yon manda ankò. Lula, prezidan pou lòt fwa ankò, an nou swiv kòman sa prale paske li bonè toujou pou nou gentan kòmanse ap bat bravo. Men si ou te fanatik Lula, ou mèt pete chanpay la. Li prezidan.